Soti menn, sa k pase? Mwen te ye menn. Nèg yo antre anndan e prèske m kouche a pa m anndan. M kouche anba kabann nan avèk pa m anndan, m di papa pa sot deyò non menn. Li vrèman vre, li pa tande m ni li sòti. Men pandan l ap sòti men nèg yo tou pran l menn, nèg yo di kanpe la, kanpe la. M tande flaw, flaw, tout lè sa m kouche anba kabann nan. Epi m tande, men men dife. Nèg yo boule l, nèg yo boule l a tout yon depo, pran yon bagay anndan nan tèt lan. Eben, e pandan 10 è la, pandan m wè ekip pa m epi nou sot deyò la, men kounya m sot deyò la. Men m pa ka fè anyen pou li. Anndan mache kote Arab la. A, di, bandi yo rive la. Nèg yo antre tout anndan. Arab nan, Arab sou teren an. Ansanm a lòt nèg yo menm yo m sòti la, e sèm yo k ap rele m la. Hein? A vle di. Non, nan teren kote yo konn met machin yo. A vle di bandi yo antre e, bandi yo antre tout anndan. Yo touye papa w, yo tou boule papa w? Wi, tou boule papa m menm. M pa ka fè anyen ankò menm. Non, m sove a sa sou mwen sèlman. M pa gen anyen ankò. Tout rad mwen tout rad anndan. Non, non, m gen pyès mwen si sèlman sou mwen. Bon, kounye a, e, ki bò w prale kounye a la? Men, sè m yo ap rele m nan 19 la, e nan 19 la, yon machin ki fè m fè yo lage m la, e nan 19 la m prale. Men, m reziye m pèdi papa m, men. Kòman papa w te rele? Papa m rele Pierre Vanier Delcy. Pierre? Pierre Vanier Delcy. Vanier Delcy. Non pa m se Samuel Delcy menm. Se non fanmi an. An prezans w ap gade a. Wi, m ap gad tout bagay menm. Jodi a, antanke jèn gason, lè w ap viv alèz la, kisa ke w wè Leta, leta? Leta, Leta pa panse pou nou, se yon Leta vòlè menm. A tout dezè, twazè, mwen m deyò a, gen toutè nan mitan nou, nou pa konnen. Se pandan nou, e pa, nèg yo bay nou pati katrè, senkè. Nou pa konnen anyen menm. Aprè papa w, ou pa gen lòt manm nan fanmi w tou? Non, manman m nan 19. Men èske nou, pandan atak sa yo, nou wè gen prezans lapolis ki vini nan zòn nan? E maten nèg yo vin pote nou sekou ki fè m ka sot deyò kounye a la. Sitiyasyon te vrèman difisil pou yè swa? Non, li te trè, trè ba anpil, trè lojik. Ok, dakò.